Jou pa mennaj Eva a ap sòti pou l al trip ansanm avèk zanmi l yo. Se lè moman Eva t ap parèt, li te vin esplike l sa l te fè la l pa t renmen l ditou. Li anbrase l. Epi Eva di, cheri, mwen pa t renmen sa w te fè m nan non paske mwen manke pèdi travay mwen. Ou pa t vin dèyè m. Poukisa? Epi misye nève, misye di, pa vin pale tenten sa yo ansanm avè m la, men nou toujou gon ekip bagay w ap pale. Epi Eva di, non, mwen ba w kay, mwen ba w machin. Poukisa e konsa w ap pale avè m? Poukisa e konsa w ap reyaji avè m? Epi misye di, pa pale m de bagay sa yo. E misye vire do l, l ale. Epi Eva li menm li vire, li ale li pral rankontre avèk zanmi l Stacy. Misye li menm fache, li di fanm sa toujou gon tenten l ap fè menm. Li pa konnen li menm ki pou swen gason. Oh pitit, ki mirak? Ah, ou konnen m la, sè m. Ak gen ti figi w fennen konsa a. Mennaj mwen an se sa k fache la, pitit. Pa di m non. Sa k pase? M ap pale avè l la, li just fache, l nève epi l vire bouda l ale wi. Li fache, l nève, tankou men kisa w gen ansanm avè l, li pa ka nève konsa non. So, machin nan te pran pàn, epi m rele l, m ap esplike l machin nan pran pàn, li di m li p ap ka vini. Epi m ap di misye li pa sipoze fè sa, kounya l nève sou mwen, l fache, li pale anpil bagay, m ap kenbe men l, li pouse m, li ale. Men kòman sa? Bon, li fache, li nève, kisa w fè l menm? Ou di m just di m machin ou te an pàn, bagay sa yo, men sa k pase? Ah pitit, jenn nèg isi e konsa yo ye. Wa di m te pale w. Dema ansanm avè w m toujou ba w bon konsèy. Se lajan yo bezwen, yo pa bezwen lanmou vrèman vre. Ou menm si w pa konprann sa cheri, ou nan kaka. Sèl sa m ka di w pran tèt ou epi konn kòman w ap renmen nan lavi a, konn ki chwa w ap fè tou. Pase w konnen bagay yo pa dous de yo a sè m. W ap travay di epi w ap okipe jenn gason k ap fè w soufri ankò. Sa byen fè m mal pou ou ma chérie. Lè m pale avè w ou pa tande. Kite kantik an nou pran priyè pitit. Te m rakonte w sa k rive m. Dènyeman pandan m pral travay epi machin mwen pran pann. Kiyès ki vin sove m a machin nan? Ti mekanisyen wè m t ap jete atè. Sa w fè? Ki reyaksyon w menm lè w wè bagay sa a? Pitit lè m wè l, m kòmanse ap babye, joure, di yon pakèt pawòl. Apre sa, li vin nan machin nan, machin nan bon. Si se pat misye, m tap pèdi djòb mwen. Humm, m te wè sa pou ou. M toujou di sa, pa janm minimize moun nan lavi an. Ou pa janm konnen sa k ka rive pi devan. Gade sa k rive kounya. M tèlman wont. Si ou pat Anvan l ranje machin nan pou ou, ou joure l tou? Oh, joure. Ou pa wont non? Pa vin gate machin mwen la, bagay sa yo. Epi, aprè m tèlman wont, m ofri l lajan l pa pran. M ba l nimewo telefòn Se konsa wi, nou pa konnen moun ki bon ak moun ki pa bon, apa ni kounya la. Gade se li menm ki vin sove w nan moman k difisil pou w a, pandan w t ap rele mennaj ou a, li pa t menm okipe w menm. Se li menm ou ba l tout tan w, tout ti kòb ou, depi w travay se li. Ou bliye m, ou bliye m, ou bliye m, m pa bezwen lajan w se vre, men on lè tou, humm. Antouka, sèl sa m ka di ma chérie. E kounya kisa w konte fè menm? So m konte rejwenn avèk ti gason an pou m pale avè l plis, pou m chache konn kiyès li ye. Ebyen ok, sa m ka di w sèlman, pran tèt ou konn sa w fè nan lavi an pitit, paske w pa janm konnen. Ou konnen, li fin twò ta, m pa ka kenbe w la, m gen bagay m al fè. So, ebyen ok, n ap prale pitit. Antouka, m te kontan wè w wi. Ok madanm. Nenpòt m ba w, nenpòt 2 semèn m pa janm wè w. Cheri pote m kat la non. Ah baby, aprè m pote w kat la ou use nenpòt 2000 dola sou li. Menm si sa. Sa w t achte konsa? Bagay pou m fè kò m bèl. Bon, pase tout kote, ou pase nan Ross, ou pase nan Walmart, tout kote nèt. Ah cheri, ou konnen depi m bèl se ou menm ki bèl tou. Fò m konnen mwen, m pa ka pa ba w. Se mwen pou fè w fri. Pou m byen di w zanmi m, tou pa depanse tout lajan l nan demwazèl sa ki rele Mina. Tout kòb Eva bay Toupa, se demwazèl sa ki plis jwi yo. Hum, paske li renmen demwazèl sa anpil, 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 anpil. Ou menm fanm, fòk ou pran tèt ou tande, paske gen yon gason ou gen nan men w, se kòb ou l ap manje, li pa renmen w vre. Sa vle di ou menm menm, pou dat ou vin isit la baz. Ou la nan yon peyi, ou pap chache travay menm, ou pap chache anyen pou fè menm. Ou panse la tankou lè w vini isit la, like, ou nan chanm, m ba w yon kote pou dòmi nan chanm kay la depi w vini isit la. Sa vle di m ap aksepte w like tankou jan w ye a, konsa w pap chache travay, jenn gason ye, m ap redi, m ap redi like tankou m peye bil pou ou. Monchè, se pa fòt mwen menm. Ou konnen m pa gen papye. Lè m ale deyò a menn, pafwa nèg yo peye m, konsa tou nèg yo pa peye m menn. So, ban m yon ti tan baz, ou pa bezwen pale mal avè m baz. M konnen bèy yo e konsa yo ye isi, moun pa kenbe moun lakay yo pou yon pil tan. Men pran ti pasyans avè m menn yo, bagay yo ap vini pi devan. Bondye ka ouvri yon pòt pou mwen baz, so ou pa bezwen joure m baz. Chak jou ou vini bagay sa ou vini avèk yon bagay, yon pale ban mwen bagay sa yo, ap chante ban mwen, travay sesi, travay se laba, like chak jou yon bagay. Konbyen tan w nan kay la bagay sa yo, chak jou vini yon sèl grimas wap ban mwen? Lè se pa mekanisyen, lè se sesi, lè se pa sesi, se mekanisyen. M pa nan grimas sa yo men nou vini isit se jenn gason w ye, ou pa gen papye sa m pral di pou ou pa gen papye. Ou ka chèche yon jenn fanm nan lari a pou ba w papye. Lè nèg yo vini isit se sa yo fè. Mache nan lari a chèche yon fanm ba yo papye. Ronaldi te vin anplwaye nan yon garaj. Se chak jou li travay nan garaj lan. E li te tèlman ap byen travay, bòs travay la te toujou ap felisite l. Paske lè l ap travay, li pa janm use telefòn epi li toujou fè travay li yo byen rapid. Ronaldi te chwazi sal pou l te ka fè yon kòb ki pwòp. Anpil moun toujou ap souzestime mekanisyen, swadizan yo sal, men yo chwazi sal pou yo ka fè kòb pwòp. 1000 fwa ou sal ou fè yon kòb ki pwòp, tanke pou ta pwòp epi pou ap fè kòb sal. Ronaldi pa t janm dekouraje, paske li te toujou kwè yon jou kanmenm l ap sòti nan sa l ye an. Li te toujou kwè nan travay li. Gen yon pwovèb ki di tout sa w fè sou tè an, se sou tè an ou peye l. Ebyen, tout mizè Toupa ap fè Eva pase yo, Mina ap fè l pase menm mizè sa yo. Ann swiv avè m. Kiyès sa? Wait a minute, I'm coming. Yeah. Mwen gen ti manje pou la chouchou. Kòman jounen an te ye? Okay. Let me go take care of you. Oh. A sa ye la? M ba w 700 dola pou fè w manje wi e sa w ban m òldòg la pa menm bouyi menm. Se konsa pou te sèvi gason, tandiske m ap depanse anpil kòb nan ou, hein? Gade òldòg, òldòg la pa menm bon menm just ban m manje konsa menm. Shit. Poko, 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 poko. Kounya la, ou menm lè w ban m 700 dola a, se sèl jwèl ou gen pou manje? Kòman sa? Bon, m ap depanse kòb nan ou. Non, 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 ou twò frekan anpil. Ou chita se sèl fèmen kò, mete w bèl epi chak fwa m ba w kòb la se kalotri. Bon gade jan w parèt la. Ou pa kontan wè m? Kòb manje, hein? Poko, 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 poko. Lè w ban m kòb yo, gade, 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 fò m peye bil mwen. Fò m peye bil mwen, oke. Bil telefòn mwen, fò m mete gaz nan machin mwen, m gen asirans pou m peye. Fò m pran swen tèt mwen tou. Se sèl ou menm ki gen. Bon, at least ou ta fè manje a pi bon. M twouve w derèspèktan anpil. Ou pa gen respè pou mwen. 700 dola pa ka teke yon fanm tankou w. Gade m, gade m, gade m, gade m, gade m pou w wè èske yon 700 dola ka teke yon fanm tankou m. Ok cheri, kòm mwen m ap manje. Yon chita ma chérie. Se pou pat manje, ou pa konn anba kiyès ou pran la, ap vin pran pòz macho la. Mwen menm Mina volim, map met volim sou ou cheri. Sa w wè deja. Sa du anpil wi. Antouka, c'est l'amour. M konn anpil jenn gason nan sitiyasyon sa a. Medam yo pa ba yo chans menm. Humm. M tèlman bezwen ti gason sa menm. Se tèlman lide m sou li wi. Fò m chèche konn kot misye ye kanmenm. Lavi Ronaldi te vin chanje konplètman paske bòs la te ba l pwomosyon nan travay la. Stacy zanmi Eva a te nan store l ap achte. Epi li t ap fè ti mache pou l te wè kisa l renmen pou l ka achte pou l bwè. Epi se le moman Ronaldi te nan menm store sa, li wè l, epi Ronaldi te try apwoche pou l te ka pale ansanm avèk li. Li deplase pou l vin kote l, trè saj. Epi li salye l, li di kòman w ye, ou anfòm? Epi Ronaldi di m pa konnen si sa t ap deranje w si w te ban m nimewo telefòn ou pou nou te ka fè yon ti pale plis. Epi li di pa gen pwoblèm. Ronaldi ba l telefòn nan pou l met nimewo an. Li fin met nimewo an, li bay Ronaldi telefòn nan. Epi li souri. Ronaldi di pa gen pwoblèm, m ap rele w. Eva te vin twouve l nan yon sitiyasyon, menm li menm li pa t menm panse a bagay konsa. Li pèdi djòb li e yo te arive mete l deyò nan kay kote l te ye an, paske li pa t ka peye kay la ankò. Kounye a, se chak jou l ap dòmi nan lari, l ap dòmi anba pon, paske li pa gen okenn zanmi, okenn fanmi ki pou ede l. Li pa konnen kisa pou l fè. Mennaj li an te ba l do. Mennaj li an te vin abandone l. Tout zanmi, tout fanmi te kouri kite l. Li pa konn kisa pou l fè ankò. Chak jou se konsa li nan lari an, l ap pase mizè. Sesi t ap al lakay li, Ronaldi te rele l pou l te mande l kòman l ye, èske li van byen. Oh, ki nimewo sa k ap rele m nan la? Hello? Kote w ye la, ou rive lakay ou deja? M apèn pral rive lakay mwen wi. Se kiyès? Ronaldi. Oh, ok. Ok, ou ka rele m nenpòt lè wi. Yeah. Ebyen ok. Yon lòt fwa. Bye. Sa pa t pran plis ke 3 semèn, Ronaldi te arive renmen avèk Stacy. Epi li te vin lakay li an, li te vin ba l kèk sipriz. Paske li renmen l anpil. Epi li te rive, li ba li yon flè. Stacy te vrèman sezi pou sa. Epi li mete l bò tèt li. Epi li vire l, li pral ba l yon dezyèm flè. Tout sa yo, Eva pa janm konnen paske Stacy pa t Etazini. Li t al fè kèk jou an Frans e yo poko janm wè. Hum, sa k ta di sa jounen jodi an Ronaldi ap fè womans. Yon nèg ki te konn ap pase anpil mizè. Hum, lavi p ap di w. Depi de moun sa yo rankontre, se toujou lajwa, kè kontan. Yo toujou ap fè blag, yo toujou ap jwi lavi yo. Se bèl lanmou. Cheri, pou m byen di w, jodi a menn yo, m santi m kontan anpil paske M te ka di premye fwa m jwenn yon moun ke m vrèman apresye konsa. So, pou m ta, like, rakonte w istwa m, se yon bagay ki vrèman dwòl. Paske, jounen jodi an, si m ka mete yon vès sou mwen, m ka mete yon linèt nan je m, se sa, like, kòm m te ka di sa, sa vrèman parèt yon ti jan, te vrèman enposib pou mwen, paske m te nan yon sitiyasyon kote m pa t gen pèsòn, so, ou pa t konnen m. M panse lè m rive lakay, m ap ba w plis esplikasyon de bagay sa yo, men bagay terib nèt, baby. M p ap ba w manti. Oh, ok, babe. Kòm ou di lè w rive n ap pale, n ap pale sou sa epi. Yeah, pa gen pwoblèm, paske fò n ale, paske ou konnen nou gen bagay pou n al fè lakay lan, fò n antre pou n ka jere sa, tande. Yeah, ann ale. Oh, babe, talè, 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 cheri, talè, talè. Sa w gen la, baby? Oh, sa sanble ti zanmi m nan, koz ou konnen m te fè anpil tan an Frans, then m pa janm wè li. Sa sanble se li menm. E ou konnen m vin pèdi kontak li tou, m pa konn sa k pase. Sanble se li menm ki la. Ou konnen m pa konn zanmi w yo. Babe, fon ti raze pou m ka wè si se li menm sa, cheri, please. Anben, pa gen pwoblèm, cheri. Ou konnen mwen m pa konn zanmi w yo, though. Yeah. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, babe. Mezanmi Eva pitit, se pa fòt mwen non ma chérie, ou konnen m pat la, m te gen m t ale an Frans, m te gentan di w sa deja. Men pwoblèm ki rive m te vin pèdi kontak ou epi m ale britsoukou, m pat jwenn chans pou m te pale ansanm avèk ou. Lè mwen retounen, m al lakay kote w te ye an, so yo di yo pa rekonèt ou, bagay sa yo, then ou konnen m gentan konnen se move ke w move. Then sa w fè nan lari, sa k pase menm, di m non. M te la wi, men m te arive pa t ka peye kay la ankò, mèt kay la mete m deyò. Ou konnen mennaj mwen an m te genyen gaspiye kòb, tout kòb mwen te genyen nèt avèk lòt fi, m pa gen kòb ankò sou kanè m. Jodi a fè m prèske 15 jou deyò. Kisa? Epi Stacy di, pa gen pwoblèm ma chérie, ou pa bezwen enkyete w, m te ansanm ak mennaj mwen la a, so, M ap al rele l pou m ka pale sa ansanm avèk li. M pa ret kwè l ap fache paske li konnen deja m pa fè move zanmi. So, ban m rele l epi pou m ka di l vini, m ap tou prezante w li. Alo bebe, ou ka vin kote mwen kanpe avèk zanmi m nan please, silvouplè? So, zanmi m nan nan yon gwo pwoblèm la, ou konnen. Se zanmi m li ye, m pa ka kite l nan lari an, m konnen w ap ede m. So, vin kote m kounye a please, m ap tou prezante w li tou, ok? Mèsi cheri. Ok. Eva te sezi, paske li pa t janm panse si se Ronaldi ki vin nan nivo sa. Epi, li di, Stacy, ban m rakonte w. Ou sonje ti gason mwen te di w, ti mekanisyen ki te sal, ki te mande m nimewo telefòn mwen an? Ebyen, se te li menm. So m vrèman wont li, m pa menm ka gade l nan zye. M pa wè ak ki kè m pral nan kay sa. Epi, mennaj lan rele Ronaldi, li di l, Cheri, padone l paske ou konnen tout moun ka fè yon erè. Epi Ronaldi di, pa gen pwoblèm, mwen konprann li wi. M padone l deja. Epi li ba l lanmen. Li di, pa gen pwoblèm. W ap ka ale nan kay la avèk nou. Epi li fè mennaj li pran malèt la pou l pote pou li. Humm, pa janm imilye moun nan lavi, paske lavi a gen revè. Se te Ronaldy, Trip Antre Nou Ayiti.